Fanm yo gen entelijans ak lide pou chanje kominote yo, pou pote solisyon, pou pwopoze tou. Yo ka pale pou tèt yo. Yo dwe pale pou tèt yo. Pou w konnen pozisyon ak listwa medam yo, pou w konnen sa fanm ye, sa fanm vo, difikilte yo rankontre ak solisyon yo pwopoze nan tout nivo nan sosyete a, branche TNH chak jedi 10 è nan maten pou swiv emisyon Entèvyou. Soti Zabriko pou rive Latibonit, pase Kapoti pou chankre Ansafolè, swiv sa fanm yo ap fè nan tout kwen peyi a. Entèvyou ap repase chak lendi, 10 è nan maten e w ap ka swiv li tou sou rezo Dauphin News. Entèvyou se yon patenarya ant TNH ak Dauphin News ak apui teknik Konbit Kominikasyon. Tout zanmi ki branche TNH ak rezo Dauphin News yo, jodi an se avèk anpil plezi mwen vin prezante nou twazyèm epizòd emisyon Entèvyou. E m gen lajwa pou m resevwa Jinit Pòpòt ki bay tèt li ti surnon Fanm Site Solèy lan. Jinit, byenveni nan emisyon Entèvyou. Bon, mèsi Daniela, mèsi pou envitasyon an. Donk, m ap salye tout moun ki ap gade, ki pral pataje moman sa ansanm avèk nou. E mwen remèsye tou tout teknisyen, tout staff ki ap fè yon travay ekstraòdinè pou rann emisyon sa posib. Mèsi Jinit. Jodi an, mwen kontan resevwa w. Ou menm ou rele tèt ou fanm Site Solèy la. E dayè, ou fèt Chansrèl. Chansrèl dan lèzane 80, se youn nan pi gwo sant ospitalye e sitou de matènite ke peyi an te genyen. Pale nou, nan lèzane 80, lè w fèt, lè w ap grandi kòm jèn tifi, Kisa Site Solèy te ye nan peryòd sa a? Bon, Daniela, se yon bèl kesyon ki, m kapab di, voye nou daktyalite jounen jodi an pa rapò avèk mo chansrèl la sèlman w di. M panse gen anpil moun k ap gade la ki vle di yon pakèt bagay pou li. Donk, yon kote ou te fèt, ou te pran nesans. E jounen jodi an, malerezman, n ap konstate ke gwo sant sa a, Nou prèske pèdi li pa rapò avèk kesyon ensekirite, yo menm prevwa pou yo fèmen l, men se byen domaj e m panse rapid ta sipoze gon bagay ki di, ki fèt pou nou kapab sove, m kapab di patrimwàn sa. Li sanse yon patrimwàn. Ki sa k pase menm a Chansrèl jodi a? Bon, pa rapò avèk zòn li sitiye an, ou konnen pa rapò avèk kesyon ensekirite, donk gen anpil menas pou yo fèmen lopital la. Bon, nou swete ke sa, sitiyasyon sa retabli vit e pèmèt aske sant sa li kontinye sèvi popilasyon an. Kesyon w poze m pa rapò avèk anfans mwen, jan mwen leve Site Solèy, m kapab di pa gen anyen ki fèt san rezon. Donk, lefèt menm ke mwen te pran nesans nan zòn sa mwen grandi ladan l, M pase prèske 25 an nan lavi m nan Site Solèy, li vle di yon pakèt bagay. Se vre ke nou konnen gen dè zistwa ki pa enteresan, men nan debi, paske ou konnen anfans lan se yon etap dinosans, donk m kapab di m te leve nan lanmou fanmi mwen, manman m, papa m, frè m, sè m yo, E m nan kesyon familyarite ki devlope avèk moun ki nan zòn nan. E se te yon, se te yon peryòd ki te ase enteresan kote ke m te kapab di m t ap konstwi moun ke mwen ye an. Byen ke lè mwen kòmanse ap pran konsyans, lè m ap kite stad anfans pou m antre nan stad adolesans, donk bagay yo vin vire, van vin vire jan yo di l. Men m panse se te yon peryòd ki te ase enteresan. Kote ke mwen, mwen te gen anpil ti zanmi nan site an. Donk nou pase de trè bèl moman, sitou nan anfans lan. Ou di nou ke lè w vin kòmanse ado, bagay yo te vin vire. Antanke yon jèn adolesant, sa sa vle di bagay yo vin vire? Èske se paske moun te kòmanse ap mouri devan w, ou vin konprann kisa sa vle di lè yon moun pran bal? Oubyen kisa k pase egzakteman? Ok, premye kontak lan ki vin fè bagay yo vire an, se sitou pa rapò a leksteryè. Donk, m ta pral vin pran konsyans ke m te abite Site Solèy tout bon, se lè avèk kamarad de klas mwen, lè y ap mande m kote m rete, m di Site Solèy, epi m wè tout moun ap sezi, tout moun ap kesyone. Donk, gen de seri de bagay mwen potko vrèman konsyan de yo. Donk, m kòmanse ap konsyan de yo, e se la tou mwen vin ap viv premye sa yo rele eksklizyon sosyal. Donk, ou vle di ke w te sibi diskriminasyon jis paske w sot Site Solèy? Jisteman, jisteman. E m sonje, menm lè mwen te soti lekòl, m te oblije, bon, m ap pale vrèman nan tranzisyon anfans adolesans, m te oblije ap gade adwat agoch pou m wè èske gen moun ki la pou m monte machin. Donk, m panse sa, se yon bagay anpil moun nan Site Solèy viv. E jiska jounen jodi a, m panse gen moun ki pa genyen ase de kouraj pou yo di ke se la yo sòti. Men, donk, sa se yon premye etap kote m di m te viktim eksklizyon sosyal. Anpil moun viktim de sa. E m panse se pa sèlman Site Solèy, menm aleksteryè, lè w di w sot Ayiti, ey, tout moun ap gade w, eksetera. Donk, dezyèm chòk mwen kapab di m pral pran, se pa rapò avèk tout vyolans ki nan antouraj mwen. E m panse te gen yon rezinyasyon ke m te fè, jounen jodi a m ap di tèt mwen, men m genlè te fou lè m te konn ap panse bagay sa yo. Se sitou pa rapò avèk m di tèt mwen, bon, m ap viv, ou konprann yon adolesant ki ap di tèt li sa, m ap viv, m pral lekòl, m reziyen m, m ap sòti, m ap antre, men nenpòt bagay ka rive. Sa vle di m te aksepte ke nan peryòd sa kote ke te gen anpil vyolans, kote ke te gen anpil ensekirite, kote ke te gen anpil konfli antre gwoup ame, donk m di tèt mwen nenpòt bagay ka rive. Sitou. Èske w gen zanmi w, de moun pwòch ou ki viktim pandan peryòd sa yo? Vwala, se sa m ta pral di, sitou ke nan zòn mwen, nan katye mwen, m konn anpil moun ki viktim de sa. Sa vle di de moun ke jounen jodi an m panse lavi yo pran yon lòt direksyon, tou senpleman paske swa yo gen manman yo, papa yo, oubyen yon frè, yon sè ki viktim de sa, oubyen yo menm tou ki ale nan peyi san chapo. Men se de peryòd ki tris, se de peryòd ki revòltan, men an menm tan tou jounen jodi an, nou kapab di nou gen yon lueur d'espoir pa rapò avèk tout mouvman de jèn ki ap fèt nan Site Solèy, de jèn ki konsyan ke sa a pa ka rete konsa. Èske sa rive w ke w kriye nan sitiyasyon sa yo, menm lè w konnen ke kriye an p ap mennen w okenn kote, li p ap rezoud pwoblèm yo, li pa pral fè, li pa pral konsole moun ki viktim e ki pèdi paran yo. Èske sa rive ke w kriye nan de sitiyasyon ekstrèmeman difisil ke w t ap viv nan site a? Non. Pou byen di w, mwen menm, mwen sitou kriye lè m nan yon sitiyasyon denpwisans. E sa, m panse plè sa yo, se sitou kolè ke yo eksprime. Men, sitiyasyon sa yo, m panse yo fè m reflechi anpil e yo kontribiye nan fòje karaktè m antanke moun, antanke moun, men antanke fanm tou, ki se yon, kòman m te ka di sa, yon bagay vrèman apa, paske leve antanke moun nan Site Solèy, se youn, Men leve antanke fanm anndan Site Solèy se yon lòt bagay. Donk m panse se moman sa yo, yo plis ban m fòs nan konba ke m ap mennen jounen jodi an, pito ke m te kriye. Paske se vre chak moun kapab eksplike, eksprime santiman yo yon fason, men kriye an m pa kwè se li menm ki te meyè chwa nan moman an. Jinit, gen anpil jèn k ap plenyen, e sesi m p ap pale de jèn ki sot Site Solèy non, m ap pale de jèn ayisyen k ap plenyen paske swa Leta pa fè anyen pou yo, swa peyi an pa ofri yo anyen, yo pa ka jwenn travay oubyen yo gen yon biznis, biznis lan pa ka mache paske yo pa gen aksè a kredi. Men ou menm, antanke yon jèn fanm ki soti Site Solèy, ou deside de preferans pran baton pèleren w pou kreye de opòtinite pou lòt jèn. E m konnen ke ou te pase nan syanzimèn, bagay yo pa t fasil. Pou yon moun antre syanzimèn, pou rete syanzimèn, se pa yon bagay ki fasil ditou. Jodi a, pale m de eksperyans sa a. Èske gen yon evènman, èske gen de bagay ki te make w de desizyon sa ke w te pran an, non sèlman pou fè etid, men pou kontinye rete ap goumen sou tèren an? Ok. Donk se yon lòt kesyon ki vrèman ramne m dan le tan. Mèsi pou sa. Premye bagay ke m kapab di pa rapò avèk plenyen, chak moun fè chwa nan lavi yo, men mwen menm m pa nan lojik plenyen, m pa ladan l ditou. Donk mwen toujou panse ke obstak yo, yo egziste, pwoblèm yo egziste, an menm tan solisyon yo, yo tou la. Donk se kòman ou menm ou pral chèche, kòman nan moman pwoblèm nan vini ou pral chèche solisyon. Donk vwala se sa. Pa rapò avèk syanzimèn, souvan nou wè nan sosyete ayisyèn nan, moun yo pa souvan pale de echèk yo non. Yo plis pale de eksplwa ke yo fè, reyisit eksetera. Men, sa vle di tout moun konnen m te pase syanzimèn, men petèt pa gen moun ki konnen si m t al enskri syanzimèn pa t bon non. Donk vwala se sa. Lè mwen fini. Ou pa t pare oubyen kijan w fè pa t bon? Jisteman, lè mwen fini etid mwen, bon, kesyon fini etid lan tou, se tout on istwa, en, paske mwen se yon moun, papa m fè artizana, manman m se komèsant, nan, m pa sonje ki ane egzakteman, donk manman m te pèdi tout machandiz li mache tèt bèf, e nou te menm manke mouri nan ensandi sa. Bon, Dieu merci te genyen de moun ki te toujou la pou pwoteje nou, ki te fè nou sòti pandan moman ensandi an. E nan menm moman sa, se te anpil turbilans, donk aktivite paran m fè se mayogani, nan moman sa touris pa antre, donk aktivite an bès. E m te, kote mwen te lekòl, m te nan nevyèm ane, m te oblije kite lekòl lan paske paran m pa t gen mwayen pou peye. E mwen te ale nan lòt lekòl toujou paran m pa t gen mwayen pou peye. Donk, m kapab di, si m ta di m fè yon klas vrèman, se ta nevyèm ane. Men apre sa, tout rès yo se tatonman. Men etandone ke m se yon moun ki te ekstrèmeman entèlijant, donk deja nan twazyèm, m t ap reflechi ki estrateji ki t ap pèmèt mwen fini lekòl pi bonè, ou dimwens pa pèdi ane lekòl. Donk, nan segond, m fè prèske tout ane segond mwen deyò, paske y ap voye m tounen pou kòb lekòl, ki se yon bagay jounen jodi an, ki revòltan lè w tande y ap voye timoun lekòl pou tounen pou kòb lekòl. M konnen gen yon lojik ekonomi ladan l, eksetera, pou rantre, men Leta ayisyen ta sipoze fè an sòt ke tout moun gen aksè a lekòl. Donk, lekòl, jisteman, gratis, ke de jèn ki vle pa ta oblije ap flannen nan lari pou kòb lekòl. Donk, mwen menm nan moman flann sa yo, m te itilize yo pou m fè de gwoup de travay ansanm avèk jèn yo te mete deyò lekòl ansanm avèk mwen. E nan segond, m al nan egzamen reto, mwen pase, m al nan filo, m pa fè ane filo prèske, epi mwen reyisi. Se ekstraòdinè sa, felisitasyon. Mèsi, men te toujou gen tout lakin sa yo. E jounen jodi an, pa rapò avèk tout sa m ap fè, m di kèt, m gen lakin sa yo pou m konble. Donk m konnen fòk mwen li anpil, fòk mwen fè yon pakèt bagay pou m konble sa. E enskri nan fakilte syanzimèn, se te yon estrateji paske mwen te renmen kominikasyon, diplomasi, dwa, epi m pa t gen posiblite pou m te ale ladan l. Syanzimèn te ban m posiblite kominikasyon, men bon, se konkou. Lè mwen ale yon premye fwa, m enskri syanzimèn, m enskri etnoloji, mwen travay, wi. Mwen travay. Mwen travay, mwen defonse m, mwen travay tout nan nwit, tout lajounen. Men, èske kounye a m t ap byen travay? Paske se yon egzamen li ye, se yon konkou. Donk, nan moman an, tout sa m te sipoze prepare yo, m pa kwè m te byen prepare yo. Se sa k fè m pa reyisi. Donk, jan elèv ayisyen yo renmen di, etidyan yo tou, yo koule yo. Donk, ou konsyan ke yo pa t koule w? Non, se pa t koule yo pa t, se pa t koule yo te koule m. Paske, bon, mwen menm m toujou mete tèt mwen nan sa. Mwen menm nan konkou m ale, si m pa bon, m di gon bagay m pa t fè. Donk se sa, gen yon bagay m pa t fè ki fè m pa t bon nan konkou lan. E mwen konsakre tout, m sonje tout desanm, tout janvye. Estratejikman m di fevriye, mas gen mwens moun ki ka enterese a konkou lan. Paske yo soti nan fèt, epi gen kanaval. Donk mwen menm mwen pran peryòd sa pou m etidye epi mwen bon nan konkou lan. Ane syanzimèn pa t fasil. M panse pou yon ekip jèn syanzimèn, li pa t fasil. Men m panse se pi bèl eksperyans lavi m fè. M fè eksperyans moun nan syanzimèn. Mwen aprann kotwaye moun, mwen aprann viv a moun, e m panse pi gwo bagay syanzimèn, ekskize, pi gwo bagay syanzimèn fè pou mwen se ke mwen aprann konprann moun. E m bay tèt mwen objektif sa nan tout sa m ap fè pou m konprann moun. Menm lè moun nan pa konprann mwen, men mwen menm mwen sipoze konprann li. Se vrèman sipè sa. Donk, gen moun ki fè eksperyans kot Lesaj la, manje pen a manba ansanm, Mwayal, kola. Se te enteresan. De bons souvenirs. Ki sa k mennen w vè lar? Sa w pèdi nan danse, nan mizik, nan, ou vin yon atis, ou gen, ou kreye biznis ou nan la, jodi a ou gen bagèt Sant Dans Ayiti. Kisa k mennen w nan bagay sa a? Bon, nan sa m ap milite jounen jodi ki se aksè edikasyon atistik, kiltirèl pou tout jèn, m panse se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan e se vre ministè edikasyon nasyonal fè anpil efò pou yo entegre li nan lekòl yo. Men se pa de lekòl ke yo seleksyone, li sipoze pou tout Ayisyen, Ayisyèn. Donk mwen m panse se sa. Se premyèman nan televizyon, lè m konn ap gade de konkou, m wè medam yo ap ekspoze talan yo. Donk mwen menm mwen te genyen angouman pou dans sitou. Ou se yon jèn antreprenè, ou se yon fanm. E ou gon etikèt, dayè nan debi emisyon ou pale de sa, ki diskriminasyon ou konn sibi akoz de etikèt sa. Antanke jèn antreprenè, nou konnen kòman l difisil pou ke jèn yo gen aksè a kredi. Jèn antrepriz sa ke ou kreye, Bagèt Sant Dans Ayiti, di mwen, kòman sa ye? Èske nou jwenn prè? Èske antrepriz sa pèmèt ou viv? Bon, se yon pakèt bèl kesyon m ap resevwa, mèsi Dan. Bagèt Sant Dans Ayiti nou kreye li an 2018. Nou kreye li an 2018 sitou pa rapò avèk chwa ke mwen te fè pou pa mete sosyoloji de kote non, men envesti m bokou plis nan domèn atistik ki se dans e teyat. E etan done ke depi 2010, eksperyans mwen fè avèk Viviane Gauthier te fè mwen wè tout enpòtans li te bay dans tradisyonèl ayisyèn, m te di tèt mwen, fòk mwen menm ki te benefisye de tout sa Viviane fè, de tout ouvèti ke l te ba yon seri de jèn pou ke yo aprann dans san yo pa t gen mwayen, donk pou mwen menm pou m te kite yon bagay tou. Se sa k fè, Bagèt Sant Dans Ayiti, estrateji an o debi se parenaj. Se parenaj, donk se chèche mwayen pou ke youn ou plizyè timoun oubyen jèn jwenn marenn avèk parenn ki pou pèmèt yo menm yo aprann danse. E menm atravè konpayi Bagèt Sant Dans Ayiti ke nou mete sou pye, ki genyen sitou de jèn fi, jèn gason ki soti Site Solèy, Lasalin, Kafou Fèy, donk se bay jèn sa yon metye ki ap pèmèt yo evite kesyon gwosès prekòs epi kenbe lòt bagay nan men yo ki pa liv, ba yo posibilite pou ke yo genyen mwayen nan men yo ki pèmèt yo otonòm de trè to, paske gen yon reyalite ke nou souvan pa panse ansanm avèk yo, anpil jèn ki ap viv nan katye sa, nan katye sa yo, se yo ki responsab tèt yo, se yo ki responsab fanmi yo. Donk se soulaje yo an kèlke sòt. Jounen jodi an, mwen chèche lòt estrateji ki pèmèt mwen. Paske jisteman, m ta pral mande, èske estrateji sa mache? Li kòmanse mache. Paske se pa de bagay ke nou menm nou abitye ansanm avèk li. Ayiti, pa vre? Men fòk ke gon debi, fòk moun yo konprann, fòk moun yo fè w konfyans tou, sa enpòtan. Jounen jodi nou gon pwoblèm konfyans nan peyi a, moun pa fè moun konfyans. E yo gen rezon. Paske tèlman gen de bagay ki pase, tèlman gen de moun ki ap pwofite, donk kòman ou pral d'un coup ou gentan fè moun nan fè w konfyans, donk nou kòmanse sitou avèk rezo nou, donk des élèves, des camarades d'université, des moun ke m ap kotwaye, ki konprann travay la e ki vle envesti. L ap pran tan pou nou fè tout moun konprann, men y ap fini pa konprann. Donk nou itilize lòt estrateji, piske ou konnen mwen se komedyèn, mwen bay des cours dans des écoles, mwen ofri sèvis en tant que professionnelle de la danse, e pa rapò avèk bagèt tou, nou gen des accessoires, des gadgets ke nou fè ki pèmèt nou survivre, m kapab di, rete an vi. Voilà. Ebyen Jini, sa w panse si n ta bwè yon ti kafe? Ah, trè enteresan. N ap pran yon ti poz, n ap tounen tout suit. Ok Jinit, nou tounen nan dezyèm pati emisyon an. An 2018, te gen yon gwo evènman k pase nan lavi w. Kote ke ou te patisipe nan yon konkou ki se TOYP, òganize pa la Jeune Chambre Internationale Haïti. Ou te TOYP des TOYP. Sa vle di ke pèsonalite pi, m ta ka di, pi rekoni, ki ap fè aksyon pozitiv anndan kominote l e tout o nivo de tout peyi a. Kisa k pouse w kontinye angaje, puiske jodi a, pratikman tout jèn ki te grandi ansanm avè w, pifò moun ki te lekòl ansanm avè w, yo pati al chèche lavi lòt kote. Men ou menm, ou kontinye kenbe angajman sa a. Ki motivasyon? Kote motivasyon sa soti? Kote fòs sa soti? Bon, konkou TOYP lan se yon gwo konkou e mwen felisite e remèsye JCI Haïti ki pran inisyativ sa. E m panse tou fòk te gen yon moun ki ganyan, se te mwen menm, men lòt moun yo fè de travay ekstrawòdinè tou nan kominote yo. Fòk nou rekonèt sa e m felisite yo. Angajman an li soti ki kote? M kapab di li soti sitou pa rapò avèk sa mwen menm mwen viv antanke moun. Donk, mwen toujou di tèt mwen, si pa t gen edikasyon, si pa t gen lakilti, m vrèman pa konn ki kote m t ap ye jounen jodi an. Tankou m renmen fè blag sa, e pa dyòlè, m toujou ap gade tèt mwen, m di kèt men m se yon bèl fanm. M se yon bèl fanm e m ap gade yon pakèt, gen yon pakèt bèl fanm ki nan lari an tou. Medam, m salye nou wi. Nan mache yo, m konn ap gade de seri de medam. M konn ap gade tout estrateji y ap itilize pou yo fè w vin achte nan men yo. Donk se de moun mwen menm m konn ap imajine yo dèyè de gran antrepriz. Men bon, lavi an se konsa li ye, toujou gen, kòman m te ka di sa, gen plizyè chan daktivite e se sa ki fè nou fonksyone tou. Donk, se sitou pa rapò avèk sa, lè m gade ki kote mwen sòti e ki pakou mwen fè jounen jodi an, e edikasyon avèk kilti se de gwo bagay m kapab di ki fondamantal ki fè Jinit egziste. E lè m ap gade yon seri de jèn ki pa gen aksè a sa, e sitou kote mwen soti, paske an menm tan m di ke sa son, m toujou ap eseye fòt, eksetera, men paralèlman, m gen dè pensman de kè, lè m ap, lè m, paske m toujou fè aktivite nan site an, donk lè m ap gade yon seri de moun, m te leve menm kote ansanm avèk yo, epi m ap gade kisa yo devni. Ki wout ki trase pou yo? Èske se kòmsi gen anpil rèv ki brize, ou vle di, de jèn ki pèdi pratikman? Jisteman. E m, tankou mizik Defi fè zetwal yo konn etenn nan ke m envite nou al gade, lè m ap tande mizik sa, m di se yon mizik yon syèk epi li fè m panse a tout moun sa yo ki dewoute. Men angajman an li vini la. Se bay posiblite avèk yon pakèt jèn ki gen volonte, paske nou toujou ap di talan, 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 men se volonte an dabò, epi si talan an la, n ap devlope l, men si l pa la tou, n ap fè l, n ap fè talan an vini. Donk se tout sa yo ki fè ke, ki eksplike chwa m jounen jodi an, e katye kote m soti, kote m ba anpil priyorite, mwen dezole, se pa, kòman m te ka di sa, se pa vedèt oubyen sipèsta m ap chèche fè pa rapò a Site Solèy, men se sa l ye. Donk, tout priyorite an se Site Solèy. Se la ke m fèt, se la m grandi. Donk, m gen yon redevans anvè zòn sa. Ginette, sa w ap rakonte nou la vrèman emouvan e m panse ke piblik nou an ap swiv avèk anpil atansyon. Nou resevwa w jodi an, ou menm, ou s on lidè, ou s on jenn fanm ki chwazi angaje l, dayè ou sot ba nou de rezon ki fè w angaje w. Men nou konnen ke anndan menm site sa a, gen plizyè lòt Jinit ki petèt poko gen chans pou yo soti tèt yo, pou piblik lan wè yo, pou moun konnen yo. Men bagay yo vrèman difisil pou yo. Jodi an, si w ta gen yon mesaj w ap voye bay medam sa yo, ki petèt gen de òganizasyon, ki petèt ap travay nan de òganizasyon, ki mesaj ou ta renmen voye bay medam sa yo pou ke yo menm, yo pa dekouraje, yo kontinye kenbe flanbo a? Toudabò, mwen konnen gen anpil jèn fi, jèn gason tou, ki ap fè de travay ekstraòdinè nan Site Solèy. Pa sèlman Site Solèy, men yon pakèt lòt kote nan peyi an ki rekile oubyen ki ekskli. Donk, premye bagay lan, sa m te kapab di yo, yo gentan fè l deja, se angajman. Donk, kontinye angaje, kontinye kwè. Paske youn nan bagay ke m toujou di tèt mwen, di moman ke li pase nan tèt ou, li posib. Donk, dènye bagay lan se kesyon estrateji. Donk, jan m te di l lan, adaptasyon pa pou reziyen, men pou itilize estrateji pou kapab avanse, paske sitiyasyon an difisil, e pa panse se sèlman Site Solèy oubyen Lasalin, men se tout kote nan mond lan ke li difisil. Donk se vrèman itilize estrateji epi aprann travay ansanm. Aprann, trè enpòtan, aprann mande lòt ki gen eksperyans deja, kòman yo fè, aprann pale ansanm avèk yo. Paske ou bezwen lajan pou kontinye fonksyone, men konsèy la, li trè enpòtan. Eksperyans lan, li trè enpòtan. Donk, medam, kenbe la, vrèman pa lage. Ginette, premye imaj ki vin nan tèt on moun, kit li ann Ayiti, kit li lòt bò dlo, kit s on etranje, se vyolans. Lè yo pale de Site Solèy, se fatra, se kote moun ap viv nan mizè. Men Site Solèy pa ke sa. Jodi an ou angaje nan yon pwojè ki se Konbit Bibliyotèk Site Solèy. Pale nou de eksperyans sa. Poukisa nou deside anndan Site Solèy pou nou fè yon pwojè konsa? Èske nou fini? Èske nou jwenn tout sa nou t ap chèche? Moun ba nou kòb? Men pwojè an fini? Nan ki faz nou ye? Pale m de sa. Site Solèy pa ke sa. Site Solèy vrèman plis ke sa. E mwen envite anpil moun al petèt gade yon kouche di solèy nan Site Solèy yon fwa sou waf la e w ap konprann. Paske se bò lanmè, se de bagay ekstraòdinè. E si nou te gen de moun vrèman ki ap panse opòtinite, se yon trè bèl opòtinite li ye. Men bon, nou p ap antre nan istwa kòman Site Solèy te kreye ki fè jounen jodi li vin sa l ye an. Men, dirèkteman pou nou pase nan pwojè Konbit lan. Pwojè Konbit lan se yon pwojè moun. Mwen menm se konsa m defini l. Se yon pwojè moun, se yon pwojè imen. Kisa k fè Konbit lan poko fini? Nou jwenn anpil donasyon, plis de 6000, nou jwenn lajan, nou jwenn liv. Men ou menm ou poko kontribye. E m panse se kontribisyon pa w, e sesi menm lè l senbolik, sa vle di 5 goud, 1 goud menm. E se sa k pral fè pwojè an li fini. Donk, se yon pwojè ki sipoze enspire. Li kòmanse fèt wi, paske jounen jodi gen anpil aksyon ki ap poze ki sanble a Konbit. Donk se yon pwojè tout moun li ye, tout moun sipoze mete ansanm pou li reyalize. E se sa tou ki pral chanje imaj site an, ki pral chanje imaj zòn nan. Paske moun Site Solèy jounen jodi a yo mande liv, yo mande yon espas kiltirèl. M panse si gen lòt bagay yo te mande yo t ap gentan jwenn li. Men w majine w jounen jodi an se sa yo mande. Donk ou menm ki ap gade la ki poko kontribiye, ki vle kontribiye, m panse se moman an. Ginette, m te kontan avè w. Mèsi anpil paske w te aksepte envitasyon sa a. Nan tradisyon emisyon an, chak moun ki patisipe nou remèt li yon sètifika an siy de rekonesans paske l te dakò vini. E se nan sans sa ke jodi a m pral remèt ou yon sètifika pou m di w mèsi. Ok Ginette, mwen remèt ou sètifika sa pou m di w mèsi paske w te vini nan emisyon entèvyou jodi a. Ah mèsi anpil Daniela. Jès sa yo, yo konte anpil e yo se yon boustè pou w kapab kontinye travay. Mèsi anpil. Tout zanmi ki te branche twazyèm epizòd entèvyou jodi a, m ap di nou mèsi. Mèsi pou konfyans nou, mèsi paske nou toujou la. Non pa m se Daniela Jacques, ou ka rele m Dàn Jak. Pa bliye, yon ti souri ka fè gwo diferans. Pa neglije pataje l. A byento.